Hey, bonjou, bonswa, byenveni ankò yon fwa chanèl Blacha Toub la. Se toujou yon plezi mwen vin pataje de trik ki enteresan ansanm ak nou pou nou ka jwe pwòp tèt nou. Nan videyo jodi la, m vin pataje ansanm ak nou yon sipèb WhatsApp Delta. M twouve se yon WhatsApp ki pa menm jan ansanm avèk lòt WhatsApp Delta yo. Lakoz li menm m twouve li vrèman stile avèk de sipèb tèm ou kapab ajoute sou li pou l vini vrèman diferan pa rapò avèk lòt WhatsApp yo. Deja de premye ide a se bay videyo a yon like, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, aktive ti klòch yon fason w pa pèdi youn nan videyo ki n ap poste sou chanèl sa, lakoz chanèl sa fè de sipèb videyo ki vrèman enteresan m panse kapab toujou enterese w. N ap mande ou menm pase abòne avèk dezyèm chanèl nou an, lakoz n ap rankontre de difikilte sou chanèl sa. Si toutfwa nou menm nou pa ta poste sou chanèl sa ankò, n ap pral poste sou dezyèm chanèl la. N ap kite link dezyèm chanèl la nan deskripsyon videyo a pou avèk nan premye kòmantè a, yon fason ou kapab pase abòne avèk li, sitou yon fason ou kapab jwenn lòt videyo n ap poste sou dezyèm chanèl la. Byen rapid la n ap moute sou WhatsApp la la, gen anpil moun ki te poze m kesyon kijan yo menm yo kapab dezipe tèm yo, paske lè m kite tèm yo nan deskripsyon videyo a, tèm yo menm yo zipe. Kijan ou pral fè pou dezipe tèm yo? Avan mwen moutre kòman ou pral bay WhatsApp la, m ap moutre kijan ke ou menm ou kapab dezipe tèm nan. Ok, ou prale nan mes fichiers telefòn ou, apresa ou prale nan telechajman. Lè ou rive nan telechajman, w ap jwenn tèm nan li menm li zipe, ok. Lè tèm nan zipe, w ap wè l gon ti zip sou li tankou sa k make Delta ne a. Sa vle di la, lè w ap klike sou li, ok, lè ou jwenn li, lè ou jwenn li zipe a la, w ap wè l gen tankou yon ba yon ti zip sou li, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap make, w ap, kounye a la w ap klike sou ekstrè. Konsa tou li ka make dezipe. Si toutfwa ou menm pa w la pa ta parèt konsa, ou ka seleksyone li, ok. Si toutfwa pa w la pa ta parèt konsa, ou ka seleksyone l konsa, sa pral depann de ki fason ke ou menm pa w la parèt la, nòmalman, ok. Mwen menm pa m nan li menm se konsa ke li anni parèt. Lè m klike sou li la, epi m klike sou ekstrè, ok. Byen rapid la, m klike sou tèmine, tèm nan li menm li gentan dezipe, ok. Kounye a la nou pral pataje WhatsApp la avèk ou. WhatsApp la li menm ou wè sin WhatsApp la parèt tankou sin apèl yo la. Pa egzanp la m klike sou li konsa. WhatsApp la li menm ou wè l pa gon sin WhatsApp ditou ki parèt sou li. Lè ou menm ou fin enstale WhatsApp la, li pap parèt konsa. Sa se yon tèm mwen ajoute sou li la, m twouve tèm sa vrèman stile. W ap wè li menm li gen yon animasyon k ap pase pa anba l la, ok. Kote ou wè k make group call setting. W ap wè gen yon animasyon k ap parèt sou li ki vrèman stile. Epi pa anlè a ankò, gen yon animasyon kote ou wè k make WhatsApp la, ok. Kounye a la, lè ou menm ou fin enstale WhatsApp ou a, m pral montre w kijan ke yon pral parèt la. Lè ou menm ou pa fin enstale WhatsApp ou a, WhatsApp ou ap parèt konsa. L ap tou gen ti animasyon an sou li ki vrèman stile, men konsa ou kapab ajoute kèlke tèm sou li. Se rete gade videyo a jiska lafen, yon fason ou kapab konn tout bagay andedan dènye vèsyon Delta WhatsApp sa. W ap klike sou foto pwofil ou anlè a la, w ap klike sou extra. Lè w klike sou extra, w ap klike sou setting. Lè w fin klike sou setting, w ap prale nan FM theme, epi w ap klike la sou load theme. Lè w fin klike sou load theme, w ap prale nan download, ok. Sonje fò nou dezipe tèm yo avan. Sa vle di nou apèn sot montre nou kijan ke nou kapab dezipe tèm yo la. Ok. Pa egzanp, mwen m pral ajoute yon tèm sou li la. Pa egzanp la, ki tèm m te ka ajoute la? M ap ajoute tèm sa ki se Delta Rosana Moarda. Ok. Lè m ajoute tèm sa la, w ap wè WhatsApp la li menm li parèt konsa. Men l toujou gen ti animasyon an sou li, ok. W ap wè WhatsApp la li menm li parèt konsa. M te fè yon videyo, m te pataje WhatsApp sa ansanm avèk nou deja, men sèlman tèm nan mwen ajoute sou li, li vin ban mwen menm vèsyon WhatsApp ke mwen te deja pataje ansanm avèk nou an. Kounye a la, lè WhatsApp la li menm w ap wè l parèt konsa. Si ou menm ou vle ou kapab kite l konsa paske mwen sipè stile. Ok, nou pral ajoute yon dezyèm tèm sou li la. M ap kite link tèm yo nan deskripsyon videyo a pou nou kapab telechaje l. Ou prale sou foto pwofil ou ankò, ou prale sou extra, ou prale sou setting, apresa ou prale la nan FM theme. W ap klike la sou load theme, epi w ap chache fichye ki rele download. M ap ajoute tèm sa la ki se Delta RTC Black. Lè w fin ajoute tèm sa, l ap vini menm jan ke nou te wè l li ye an premyè fwa lè m te apèn ouvri l, mwen potko retire tèm nan sou li a la. M twouve tèm sa li menm li vrèman, vrèman enteresan la. Ok, kounye a la nou pral ajoute yon twazyèm tèm la k ap fè WhatsApp ou a vin vrèman, vrèman bèl. Ok, la m pral ajoute yon lòt tèm sou li k ap fè l parèt vrèman stile. M ap klike sou foto pwofil mwen, m prale sou extra, m prale sou setting. Apre sa, m ap klike sou FM theme, m ap klike sou load theme, apre sa m ap chache fichye ki rele download la, ok. Apre sa, tèm sa li menm li rele tema 3 yellow, ok. M pral chèche l la pou m ajoute l sou li la. Ok, mwen ajoute tèm nan la. Lè ou menm ou fin ajoute tèm ou, WhatsApp ou ap parèt konsa avèk yon sipèb animasyon ni anlè ni anba sou li. W ap wè WhatsApp ou a li menm li vrèman, vrèman stile. Ok, WhatsApp la li menm li vrèman bèl la. Kòman ke mwen pral konfigire WhatsApp ou a la? Ok, kounye a la m pral montre nou kijan pou nou kapab konfigire WhatsApp la. Pa egzanp, ou klike sou WhatsApp la, ou klike sou foto, ou klike sou extra, ou klike sou setting. Apre sa, ou desann anba isi, ou klike sou Privacy and Security. Si w aktive opsyon sa ki se Freeze Last Seen, ok, nou pa p wè lè w an liy, ok. M pral montre nou kijan nou kapab fè lòt bagay yo sou li la nòmalman. Si w aktive Hide Your Status, sa vle di okenn moun p ap ka wè lè ou menm ou gade stati ou, ok. Nou retounen la, pa egzanp, nou klike sou Home. Lè n fin klike sou Home la, si w klike la sou Delta wi, se fason ke ou menm ou kapab ajoute pou kapab konfigire WhatsApp ou a nòmalman. Pa egzanp, m ta mete l sou VD4. Ok, si w mete l sou VD4, w ap wè WhatsApp ou a li menm li vin parèt la konsa. Sa vle di, story yo vin parèt yon bò. Si w retounen la, w klike sou extra, w klike sou setting. Yon fason lè w klike sou Home. Lè w fin klike sou Home la, se tout kote ke w ap jwenn la pou w kapab konfigire WhatsApp ou a la nòmalman. Si m klike sou story la, epi la m desann anba isit. Ok. Sa se tout kote ke ou menm kapab konfigire story ou yo, kijan ke ou menm kapab mete koulè nan story ou la nòmalman. Story, tankou koulè sa yo la, ou kapab chwazi ki koulè ke ou menm ou vle la pou bay story ou yo san okenn difikilte. Si w klike la sou story style, la pa egzanp ou mete l sou Shift V2, si w retounen la ou fin mete l sou Shift V2 an la, w ap wè story yo menm parèt konsa la. Sa vle di story yo gentan chanje fòm la nòmalman, ok. Ebyen, si ou menm ou te renmen videyo a, pa neglije ba l yon like, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, aktive ti klòch yon fason pou pa pèdi youn nan videyo ke n ap poste sou chanèl sa, w ap tande vwa sa ankò nan yon lòt videyo.